prale nan misyon an, nou ti jan frajil anpil. Depi nou santi nou kòrèk, demen si Dye vle, konnen demen maten nou prale nan misyon. M ap tann tout moun ki prale nan misyon. Depi nou konnen lavi nou kòrèk, nou. Jezi, lemond pa ka ban mwen lavi, mwen vle sanble Jezi, sanble Jezi se dezi. Lè mwen sèl ou pami. Sanble Jezi nan tout vi m, mwen vle sanble Jezi. Seyè, nan twa fwa sen, Papa, nou nan syèl la, nou Mèsi Senyè paske w te dakò Senyè pou nou te fè ou sa, w te pwoteje nou, te kouvri nou. Ou te dirije nou Senyè pandan ke nou te nan wout la Senyè, men kote ke nou rive Senyè nou pa nan. Sa m konstate, gen yon moun k ap antre la. Mèt chay. Gen yon moun k ap vin nan lakou a la, k ap vin kote m. Wi. Gen yon moun k ap vin kote m. E sa dyab la di m, gen yon moun k ap vin kote m. Apre yon ti tan, l ap antre sou mwen. L ap rive sou mwen apre yon ti tan. Ou pa tande sa m di w la? Apre yon ti tan, l ap rive. M ap tann li. Ou pa wè? Wè sa madam? Kòman se gason? Timoun yo kòman nou ye? Oh, ou gen pwoblèm, ou gen pwoblèm gason, ou gen pwoblèm. Ah, men m te rete pale l patwon. Papa, ki pwoblèm? Lè gason sa mande m lakay ou. Ki pwoblèm mesye? Jou misye ap mande m lakay ou gason. Kounya m mennen l kote w la, pase se ou ki solisyon tout pwoblèm. M mennen l ba ou gason. Wi. Antouka gason, pale avèk papa. Gason, mwen rezoud pwoblèm, mwen vin avèk tout pwoblèm. Se pa vre? Wi. Bon, ou vin la pou w fè moun ap fè w pase mizè gason. Kisa w vle fè menm? M vle demontre l ke m gen lajan. Ou vle demontre l ou gen lajan gason? Wi. Bagay yo bò isit la gason, yo pa piti non gason. Wi. Si ou vle gen lajan gason, ou vle montre fanm nan ou gen lajan, fò w fè sakrifis. Fò w fè sakrifis. Paske fò m avè l kanmenm. Derespektan l fè a fò l fè l peye l kanmenm. Oh gason, m pa konn kisa w ap fè, si w ap bay fanm nan oubyen w ap bay tèt ou.